Men kategori moun ki pi danje ke w ka rankontre. Yo pa vyolan, yo pa ensousyan. M ap pale de moun ke lavi brize, men ki rekonstwi tèt yo moso pa moso. Sikològ yo rele sa kwasans pòs-twomatik. E si w konn yon moun ki viv lanfè sou latè, men ki retounen ak plis fòs, ebyen se rezon sa a ki fè jodi a yo inebranlab. M pral eksplike w. Anpil moun panse ke twoma jis domaje w. Ou siviv li, ou eseye bliye, epi w avanse. Men genyen 2 chèchè nan lane 90, Tedeschi avèk Calhoun ki rive montre ke gen yon seri de moun ki pa sèlman siviv yon epizòd twomatizan, men lè yo soti ladan l, yo vin pi fò ke jan yo te ye avan. Donk sèvo moun sa yo pa sèlman geri, li upgrade. E diferans ant 2 gwoup moun sa yo se èske yo rekonstwi tèt yo avèk oubyen san validasyon lòt moun. Men mekanis la. Lè w ap travèse yon sitiyasyon ki brize w totalman, men w pa gen lòt chwa ke afwonte l poukont ou, sèvo w sispann tann validasyon lòt moun. Li sispann chèche yon vizaj pou vin sove w. Donk ou gen tout yon sistèm de survie ki repwograme. Men anpil moun kouri pou reyalite sa. Lè lavi frape yo, y al chèche yon rekonfò kote yo pa t dwe. Yon moun ki pou valide sa yo santi a, yon moun ki pou fikse yo. E sa rann yo pi frajil, paske fòs yo vin depann de kiyès ki bò kote yo. Men moun m ap pale de yo nan videyo sa a, yo dekouvri yon leson lavi ke anpil lòt moun pa aprann. Lè tout moun te disparèt, lè tout mond lan te fè silans, se te yo menm ak tèt yo ki te la. E sa a, li chanje tout bagay. Yo vin pa pè lè moun abandone yo ankò, paske yo konn sa deja. Yo sispann chèche validasyon lòt moun, paske yo pa bezwen sa ankò. E moun sa yo, yo sispann tolere tout sa k ap rale yo dèyè, paske yo konnen kisa sa koute pou avanse.